Gade non, bro. Bòs Nawèl. E pa jwèt non, frè m. Dat m konnen m pa manje yon ti mango. Men mango sa yo vèt. Ou pa konn anndan toujou. Fò n ta gade kote n jwenn yon grenn ki mi menm. Vin gad nan pye sa pou wè. M anvi manje yon ti mango, bòs Nawèl. E vre, men sa n ap fè. W ap moute, m ap moute menm. Ya, ya difisil menm. M pa ka moute, bagay sou mwen an twò estini, frè m. Ah, anben, m ap gade si m ka wi, baz. Enben, gade. Paske m anvi manje yon mango menm. Ah. Non, ou mèt ban m moute, papa. Epi mwen te al manje tout mango a yo pou kò w menm. E ou menm? Ou mèt ban m moute, menm lè li skinny. Monchè, bòs Nawèl moute pi pwòch mango a, mesye. E kòmsi e chat, wi. Mesye. Men mango a, wi, menn. Bon, m pa wè yo menm. M pa wè l monchè, kote l menm? Men gade, men yo nan touf la. M ka manje yo wi menn, ou mèt lage yo menn. Enben si w ka manje yo, moute vin pran l pou kò w menn, men pye bwa a la. Ou ka moute l tou, jan m te moute l la. Enben, pase m t ap moute, pase m te panse l te gen mango k mi menn. On vye bagay vèt menn, ou nan soufrans menn. M pa wè l monchè, kote l menn? Men li menn. Oh mesye, gad jan m pran l mesye. Gad jan m vizè mesye. Oh.